M santi m travay di, man. M travay di. Chak jou m ap travay di, man. Travay, bagay. Janmen reyalize yon bon bagay vre. M kwè se peche m yo ki fè tout bagay sa yo, hein. Kòm yo di, salaire du péché c'est la mort. Kounye a m ap imajine m, Jezi te mouri. Èske se, hein? Èske se peye l peye sa la menm? Hein? La mort du péché c'est la mort. Retounen nan kòb ou tande. Kanmenm, kounye a li peye l. Ah non, fò m al kote Senousa pou m ka mande l. Senousa! Yo! Sa k gen? Bon bagay m reflechi la a, man. Sa l ye? Mwen m travay twòp, man. So, m travay anpil, men m janmen reyalize yon bon bagay, vre. Men lè m imajine, mwen m kwè se, m pa konnen si se tankou se peche m, twòp peche m fè twòp ki fè m menm travay m ap travay di, travay di lòm menm, m pa konnen si se lòm an swa k ap fè m travay di menm. Oubyen m pa konnen, oubyen se peche lòm. Paske yon refleksyon m fè la, m wè salè di peche se lanmò. Men èske Jezi te mouri, èske se pou, yo di se pou peche nou. Èske se yon, se peche a li peye oubyen m pa konprann. Kòm salè di peche se lanmò, èske se peye li peye peche a? Li te fè peche li menm? Misye pral kraze peyi a. E sa m ap imajine. Bon, ki lòt kesyon ou poze m la? Le salaire du péché c'est la mort. Depi w wè Jezi Kris mouri, konnen peche l peche sa k fè l mouri. Èske w tande? An peche, Jezi Kris te peche? Wi, sa k fè l mouri. Ou pa ka konprann sa. Ah, ah, paske se lòm sèlman nan nati lòm sa ye menm. Depi sa, depi, ah, bon. Non, e pa vre. Jezi Kris mouri paske l peche. Paske l peche. Ah, ok, ok, ok. Sa vle di ke pa gen soti la, ale de lwen ankò, sa vle di se konsa bagay la ye. Ah, ou pa ta believe that? Ou non konprann? Sa misye di m nan reyalite? Se konsa bagay la ye, di ke bagay Jezi Kris Sa misye di m nan reyalite? Ah, men sa m ap fè. Bon, bon, nèg konn toujou preche sou YouTube, bay, sou Facebook, misye toujou, nèg ki konn renmen di, eh, pss, kanpe la. M bliye kòman misye rele ankò. On patnè nwa anwo. M raple m de li, misye konn toujou, eh, pss, misye konn toujou preche, man. Misye menm pa. Ah, depi w di, eh, pss, kanpe la, manji pa. Kot misye prale a? Wi, kot misye prale. Misye ka ban m plis bagay enfòmasyon. Paske nan sa w di a, m manke ti bagay. Tande pou m di w, wè mwen menm. De sa. M pa nan preche sou YouTube. Gen anpil moun k ap preche sou YouTube la. E pa bon prèch y ap bay vre, sitou pou misye. E pa manji pa? Wi. Yo, misye gen yon mòd menn, e, pss, kanpe la! Alò, si w pral pèdi tan kot Manji pa, ale. Sa vle di ke mwen menm m pa konnen. M ka ankouraje w, m pral ansanm avèk ou pou m moutre w kisa misye, pou m moutre w ki mouvman Manji pa ap fè. Paske pa gen anyen serye l ap fè vre. Se e, pss, kanpe la sèlman. M pral kot misye, m pral kot misye. Enben, ale. Non, m pral kot misye, m ap fin travay la, epi m al kot misye. Konprann? Fòk si m ap travay, fòk m travay avèk kè kontan, m pa ap travay menn san konsa menm, m ap travay. Anben, dja, si w prale, ale, ale, ale. Non, m pral kot Manji pa, menn. Hey! Kòman w ye? Oh! Hey, kanpe la, se non, eh non, pa konnen, pa konnen non, wè. Manji pa, Manji pa. Manji. On ti kesyon ke m bezwen poze w, e m bezwen konn plis bagay de sa tou. Tankou Jezi, poukisa Jezi Kris te mouri menm? Ah, Jezi Kris mouri pou de rezon. Premye rezon an, pou lanmou. Pou lanmou? Pou lanmou. Men e kòm m tande y ap pale de peche, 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 peche. Dezyèm rezon an, pou peche nou. Pou peche nou. Tande, nan Jan 3 vèsè 16, li di, ah, m gen Bib la, ou konprann? M gen Bib la, li an espanyòl. Nan Jan 3 vèsè 16, li di konsa, Bondye sitèlman renmen nou, li bay sèl grenn pitit li a vin mouri. Ou konprann? Sa vle di, sèl grenn pitit li a se Jezikri. Pou lanmou. Paske Bondye kreye nou avèk imaj li. Ou konprann? Li kreye nou avèk imaj li. Satan fè nou peche nan jaden Dedenn. De je nou vin etenn, nan lanfè dirèk nou ta prale. E sa fè Jezikri vini. Li mouri pou peche nou. Paske ban m di w, fòk te gon sakrifis ki te dwe fèt pou peche nou pa padone. Lè Satan kanpe devan Bondye, li di, E! M konnen se ou k pou desann twòn ou an pou kapab libere yo, fòk fè yon sakrifis. Enben, Bondye menm tèlman entèlijan, l voye Jezi. Jezi menm vin mouri pou peche nou ka padone. Ou menm ki poko asepte Kris, ou dwe rekonèt ke w se yon pechè kondane, ou pa ka sove tèt ou. Ou konprann? Ou dwe rekonèt sa. Nan Women 10 vèsè 9, li di sa. Sa vle di ou dwe rekonèt ke w se yon pechè kondane, ou pa ka sove tèt ou. Men gen yon moun ki te fè l, li te bay tèt li kòm sakrifis pou efase peche w, pou ka lib. Dèfwa nèg yo preche bèl levanjil vre wi men m pa kwè nan mandjipa. Menm bagay l ap di avè m, menm bagay l ap di avè m. Jezi Kris te mouri Paske l te peche. Kisa ankò? E m byen bay misye pawòl la. Kiyès ki di w sa? Jezi mouri dèske l te peche a? Mwen, se mwen sa. Se nou sa. Se nou sa. Oh, non, non, non. Se nou sa. Se nou sa anraje. Se nou sa. Non, anraje paske li konn pawòl la. Li konn pawòl la, m toujou di l, men poukisa Jezikri mouri, men kiyès ki Jezi a, men ki wòl li jwe nan lavi nou. Non, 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 non. Ebyen, freo, Jezi mouri pou de bagay. Li mouri pou lanmou, li mouri pou padone peche. Mèsi, mèsi. Kòman sa? Mèsi. Konprann? Pèp la ap mouri fot konesans vre, mesye. Pèp la, eh. Oh, Jezi, papa.